m ap mache la epi m pa janm jwenn machin. Ah monchè pwoblèm wi menn. Ou konn sa n ap fè la non. E kote pou nou jwenn machin la? An nou fon mache pi devan la, n a mande yon lòt moun. Mwen tonton m bouke. Fon poze la menn. N ap veye yon moun k ap pase pou nou mande l. E sa pou nou fè wi. Chè. E solèy kòmanse kouche la wi menn. M poko konn sa n ap fè la non. M pa renmen dòmi deyò non. Si n te ka jwenn yon ti blòdè k ap pase la, nou ta mande yon ti enfòmasyon. E chita non nèg. Yo, m pa santi m ka chita paske tèt an m cho menn. Depi wè m poko rive lakay mwen, pwoblèm, anpil pwoblèm. Bon nèg, ki non w? N a mande misye pou nou wè. Hey yo patnè m! Ya, m pale w silvouplè. Sa k gen la mesye? Sa k gen la patnè m? Respè wi nèg. Monchè, ou konnen antanke jèn ak jèn menn, Ayisyen ak Ayisyen monchè, on ti pwoblèm nou gen la, m pa konn si w ka ede m silvouplè. Pa di m, ki pwoblèm ou gen la? Monchè menn, se Lenbe nou soti menn. Lenbe nou soti machin mete nou atè la. Monchè, se Okay nou bezwen ale. Okay nou bezwen ale, nou pa ka jwenn machin pou ki lage nou nan stasyon. Ah, monchè, m bay bèse m poko konn pa di m la, m poko m pa jwenn anyen la menn. Ban m yon pyès. E m ap voye w okay trè fasil. E vre? Nou menm Ayisyen kòman nou fè sòt konsa mesye? Nou pa sòt non menn. Nou pa sòt monchè. E pa okay nou di nou bezwen ale? Wi okay nou bezwen ale. Wè kay sa n ap gade anlè a la? Pase moute anlè a epi n ap rive okay. Oh.